Bonjou mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Espere nou pa anfòm paske nou pase akote nan tiraj ki te fèt yè swa 22 me 2023, nou te pase akote. Men maten an la, ou menm ki apèn tonbe sou chanèl sa, ou mèt ouvè kò ou, prepare pou al tire sa ou te pèdi yè swa, ok? Maten 23 me 2023, ap di bonjou, bonswa ak tout fanatik Loto Haïti Pòdepè 345. E depi ou tande vwa sa, ou deja wè se Loto Haïti Pòdepè 345 ki antre nan kay la avèk yon nouvo pwobabilite. N ap gade kote yè swa nan Georgia. Nèg yo jwe 0 91 48 91. Nou te jwe avèk konbinezon sa nan maten, nou pa tounen avè l, nou pase akote. E Florida te jwe 974 69 87, nou pase akote. E New York jwe 136 91, nou pase akote. Men maten an la, mèt motive w, prepare w pou vin tire kòb ou te pèdi yo. Pa bliye, se nan bòlèt la, ou ka jwenn yon loto 3, yon loto 4 pou regle zafè w, pou regle koze w. Men maten an la, sou chanèl Loto Haïti Pòdepè 345 lan, anyen pa enposib. E sèlman m ap di w lè w tonbe sou chanèl sa, peze bouton notifikasyon an. Peze ti klòch la, nenpòt sa n lage pou w ka toujou rete konekte. N ap pase pou maryaj, nou gen 14 pa 86. E n gen 24 96, 97 26, nou gen 45 22. Nou gen loto 4 ki santi bon koute chè, nou gen 45 pa 14, nou gen 26 pa 96, nou gen 86 pa 82, nou gen 79 44. E n ap pase pou boul pè, nou gen 55 2 0 44. Boul pè sa yo pa ka pa nan fich ou maten, ou gen fanatik boul pè. E n ap pase byen rapid pou loto 3 avèk boul pou kraze. Premye grenn loto 3 nou gen, nou gen 2 62, 2 82, 2 42 e nou gen 254. N ap pase pou boul kraze avèk boul kore. Nou gen 62 kòm premye grenn boul pou kore, pou kraze. 62 26. Nou gen dezyèm boul pou kraze ki se 97 79. E twazyèm boul pou kraze nou gen 24 42. Epi ou menm k ap kore, w ap kore avè nou 14 41, 45 54, 86 68. Ou menm k ap soutni, nou gen yon sèl grenn boul a soutni ki pa lòt ke 60 96 69. Ebyen, pa bliye abòne, pataje, like. Se yon fason pou w ka toujou rete konekte avèk chanèl sa ki se chanèl Loto Haïti Pòdepè 345. Epi babay, n ap kwaze, sèlman mete enèji pozitif ou, epi pou w al kraze bank, chwazi, fè chwa pou ou. Se ton grenn boul ou renmen, pran ak konfyans ak lafwa. Si se de ou renmen tou, pran ak lafwa. Epi kwè l ap soti, epi jwe tann rezilta. Babay, n ap kwaze.